ensekirite. Paske mizè n ap pase, pran pitit kadejak, mal dòmi, mwen men sa m bezwen. Kote lòt 2 papa pitit yo? Yo rache l Sendomeng. Ti piti 6 mwa, se nan kay kadejak ki ban mwen. Pandan tonton m mouri Kwadèboukè, bandi Kwadèboukè rache l e lakay li m te ye. M soti, kounye a yo fè kadejak sou mwen nan mache. Mache Kwadèboukè a? Wi, jiska mentnan e nan lari m ap dòmi ak timoun yo. Se yon zanmi k pran m li moute bò isi avè m. Ok. E ou pa konnen kiyès ki ka fè kadejak sa? Ou pa janm wè moun sa? Non, m pa konnen paske se yon kolòn nèg mwen menm m pa ka di kiyès ladan yo. Yo bat mwen, yo fè kadejak sou mwen, ban mwen ti pitit 6 mwa. Ou pa t wè vizaj yo? Mèsi. Konbyen? Nenpòt yo 8 ki te pase wi. Pase nan mache m t ap dòmi se souflèt m ap pran. E kalòt m ap pran m pa gen chèf vre. M pa gen leta k ap ede m. Si te gon leta k t ap ede m. Si bandi pran peyi a konsa y ap mete nou deyò met dife lakay nou. Si nou nan move eta fò yo ta ba nou yon kote pou n dòmi se pa malè sa k ka pou rive m ankò. Ou pa gon nimewo tap di pou moun kap gade w la yo si yo ta anvi ba w èd? Wi m gen nimewo. Gen moun bò lakay mwen ki gen telefòn map bay nimewo a. Bay nimewo a pou mwen. 47 69 80. Ok m te gen tonton m ki te konn ede m. Yo ale yo tire tonton m nan. Bandi kwadèboukè tire l. Yo mete dife nan kay kote n tap dòmi. Nou oblije pran lari n t al dòmi nan mache kwadèboukè. Pandan m nan mache a, m te gen 2 timoun. Yo 8 antre nan mache a, yo bat mwen, yo fè kadejak sou mwen. M te oblije pa t kapab, m te pran lari avèk timoun yo. Se yon bon zanmi k rekonèt mwen, k pran m vin lage m bò isi a. M pa moun bò isi a, se moun bò isi a k ap ede m avèk timoun yo. Menm lekòl m pa ka met deyò paske papa yo t al chaje l vini yo Sendomeng, yo rache l. Men m gen yon ti pitit ki gen 6 mwa la, pitit kadejak li ye. M pa gen rele, m pa gen reponn. Mwen menm m mande pou Leta peyi a pran responsablite yo, paske se yo k mete nou nan eta n ye a la. Se yo k fè n mache ap dòmi kay an kay. Si te gen tèt ansanm, kounye a nan eta n ye a pa eta n t ap ye kounye a. Ou di nou pandan w ap dòmi nan mache Kwadèboukè a, ki bò w te ye oparavan menm? Tonton men Kwadèboukè menm li te gen kay. Tonton m rele Joanel Junior. Sa w t ap fè nan mache a? Paske yo met dife nan kay la, nou oblije al kouri al rete nan mache a. Donk 8 nan nèg yo pase sou ou? Pase sou mwen. Donk ou gen yon timoun la, l gen 6 mwa? Yon timoun ki gen 6 mwa. Pitit nèg yo l ye? Wi, paske m pa konn pitit ladan yo, paske yo tout ki te pase. An yo tout ki te pase sou ou? Wi, m pa konn kiyès ladan yo sa ki papa. Ay m pa ka di men papa e pa ton sèl ki te pase. Donk kounye la ou twouve w la, nou wè w nan manifestasyon, ou pran lari, w ap rele aba. Donk kisa w bezwen egzakteman? M bezwen pou yo ede m, pou yo ede m avèk timoun yo pou peyi a chanje. Paske m te konn al foubi chodyè kay moun. Kounye a m pa jwenn li ankò, m te konn al fè lesiv, m pa jwenn li ankò e mizè m ap pase. Avèk 3 timoun sa yo k sou bra m nan, m pa gen rele, m pa gen reponn. M pa gen okenn moun ki ka ede m. M se deranje w si w bay non w? Non pa m? Non pa m se Melissa Jean. Ok.